moun. Y ale, y ale. Ale, mesye. Pa pè ale, pa pè ale. Y ale, y ale. E pa pè, on djab, mesye. Vòlè, vòlè. Mwen m ap bwè kleren nan tèt li la jodi a. Enfekte mwen li la. Yeah. Yeah. E sa m di konsa, bwè tafya, respekte boutèy. Pè a. Pè a. Oh. Pè a, ki bò m tonbe la? Ah. Avèk vye chifon w ye wi. Men nèg k ap chifonnen lavi depi anba bannann wi. On kaka. Pè a, e pa moun ou te ye la, pè a? Gen bagay ou poko konnen. E gen bagay pou m moutre w nan liv lavi a. Ah! Yo de nèg fò sa ranste yo, yo gen pou yo pran nou. Ah, fò bon priyè. Tout tan w pa trayi vye chifon. Bon priyè, bon priyè. Tout tan w pa trayi m. Mwen menm retay bon twèl. Ban m di w bagay. Shit man. Entènèt la pa bon la menm non man. Shit man, se anlè a la m ta yon ti sèvis men bon anlè a pa gen sèvis man. M pa wè sa m ta fè non man. On telefòn nòmal wi men, m ap chache sèvis m pa ka jwenn sèvis non men, m pa konprann non. Ah monchè tounen m a kraze w la i boula w. Fò m ta voye telefòn nan nan konpayi ankò men, paske m pa. Ah monchè, kouman w pral voye nan konpayi a, gade w wè sa. Pa voye bagay la nan konpayi a monchè, kouman w pral voye nan konpayi a. M pa ka jwenn sinyal menm, menm transfè pou m ta fè m pa ka fè. Ou pa send pito, ann send. Non nou p ap send. Ah monchè man. Bon m di w, ou pa gen pyès 25 goud la menm. Yo menm, kèt, m bliye bous mwen lakay wi. M bliye bous mwen lakay, m pa mache avèk bous mwen non. Pou m bliye menm kat elektoral mwen pa sou mwen non. M pran lari a la envalid wi. Shit man, mesye. Konn sa m di w la pè a. Pè a ou konnen depi m te gen m t ap jere w. Oh mesye n ap dyaloge la, n ap dyaloge mesye. Ap gen pè, ap gen pè, ou poze. N ap dyaloge. Bagay yo pa bon menm nan moman an la non pè a menm. Sa k pase? Sa k genyen menm? Laj ou poko pa sou almanak ou menm. Pa konprann lavi sa menm non men. Shit man. Sa k gen pè a? Sa k gen pè a? Sa k. Tèt mesye, sa kap pase konsa mesye? Pa janm wè nèg yo menm non. M pa ka konnen sa kap pase menm. Shit, m pa janm tonbe sou video menm non. Pa janm wè ti rasta menm non mesye. Oh, mesye. Kouman ki fè m kouri la mesye? Pa pè monchè, ou ye menm. Bon mwen manchèt baton men sa k pase? Kisa k pase? Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Non papa. Bon m pa janm wè nou men mesye. Ban nou kòl nan baz menm menm. Nou manke fè m kouri la mesye, mwen m pa janm wè nou mesye. Poukisa? Bon mwen baton manchèt sa k gen? Non, baz se pè a. Pè a se mare piti a k ap bay pwoblèm menm. Pè a avè piti a k ap bay pwoblèm. Nèg sa yo ki bon ti dam, piti a ankò ki bon ti dam li pran telefòn nan men. Lè nou pati dèyè yo baz. Pè a disparèt ansanm a tout piti a frèm. Bon mesye men nou manke fèm kouri la mesye mwen baton bay ti mesye pa fòt mwen sa fè nou pa t wè mesye m t ap fè ti travay ou konnen pwoblèm lavi a gen la Ou lage m ap travay mesye sa fè nou pa t wè m p ap ba w manti menn gon gwo bagay ki rive nou papa ou konnen w se kolòn nou ou konn sa m di w la depi lè nèg yo vin manje manje nou an baz la nou t ap vire nan street menn nou kwaze avèk yon demwazèl menn demwazèl la t ap esplike n jan ti pitè ti piti a vòlè yon telefòn pou ti a baz la yo menn. Èvè jan mesye, ti piten ap chache bòd mwen. A tout granmoun nan, e nèg yo gen pwen sou yo. Misye wè, misye, mwen m di wè, mwen kleren pou m bwè nan tèt mwen. Kleren. Sa k te pase pou dat nou te, lè nou te pran nèg yo, lè nou wè nèg yo kouri yo te kouri, pa te vizib. Èvè jan nou kwaze a nèg yo, nèg yo fon kout mouchwa nèg yo ale. Nap pase kaka sou pè a nenpòt lè nou kwaze frè. A men nèg yo vin mete sou yo poutèt lè nou te pran a men nèg yo e kouri piti a te kouri te sove. Pè a baz, e pa piti a men pè a k pi mal. Pè a e pwen gen sou li. Antouka baz mwen pou nou t ap chèche pou nou te ka N ap tcheke pou wè si nou wè yo bro. N ap bay bri sa k gen n ap tou fè wout la ansanm. Amen nou lage nou mesye pa gen cho non. Se fantastik. Wow. Yeah, yeah, yeah. Ou wè je m gen lasi? Oh, kòman m fè konnen? Sa two bèl anpil, ou fè kas. Cheri, sa k pase, sa k pase? Waw, m santi m vrèman bèl nan telefòn nan, sa w wè bebe? Mwen sa wi. On jèn je m ye, on jèn je m ye, m konn koze anpil wi cheri. E papa m pa isit, papa m ap viv Nouyòk. Manman m ap viv Nouyòk, w ap wè, m trè lou. Boksè m se ò, sentiwon m se ò. Gade chèn mwen anpil bagay sa yo cheri. Sa vle di m se yon nèg, m gen anpil lajan. Ou ka renmen avè m cheri? Men se lajan, avè lajan ou koze? Non, m pa koze a lajan cheri. Kounya la w ap fè rezistans. Hum? Sa k pase nou renmen? Ya. Ok cheri. Wouch! Waw! E konsa m renmen renmen avè fanm wi. M pa renmen fanm twò di. Bagay pou m ap koze avè yon fanm, pou fanm nan ap di m konsa o cheri. M pa, m ap panse pou, oh, lè w voye m nan panse a tou cheri, w ap fè m pa ka manje, w ap fè m pa ka bwè, oh, se fantastik. E, gade, depoze. Fon ti vire pou mwen. Oh! Y ap pale de Dieu, fèmen do w. Hein? Do w ka. Hein? Ya. Se fantastik. Enben cheri, sa k pase, w ap poze nimewo la la oubyen? Non, ou mèt tou kenbe telefòn sa. Ah, ok, mèsi. Pase m gentan konn nimewo a e m ap rele w sou li, tande. Ok. M ap rele w sou li. Wi, ou mèt ale, n a wè ankò. Wi, fantastik. Yeah. Bye. Ok. Oh, sa k gen, bestie? Oh, bestie. M pa janm wè w. Sa k pase, cheri? Oh, m kontan, wi, pitit. Ann fè ti chita pou nou ba yon ti zen. M tèlman rete non, m prese. Sa l ye la, cheri? Bon, m pa janm wè w jodi a, ou p ap rete? M p ap tèlman rete paske m gon yon sòti m pral fè. Ah, men si w p ap rete, ann fè ti kanpe. Ah, m ap fè yon ti kanpe non. Ou ka ale. Wi, ann ale, pitit. Ban m, m konnen depi m wè w la, w ap ban m zen, ou gen zen pou mwen. Ban m zen. Oh wi. Di m. M fèk rankontre yon ti jenòm la. Ki ti jenòm sa, pitit? Oh! Dat m pa wè w la, e zen sa w t ap ban m? E zen sa, pitit? Ban m zen, cheri. Adje, ti jenòm sa m rankontre ansanm avè l, li di m konsa li gen anpil lajan, papa l lòtbò. Ah, m tou renmen a ti nèg la. Ou gentan renmen tou? Oh! Oh, anben pitit, lè m pa t la, e zen, e zen, tout tan m pa wè w la, e zen sa w ap ban m? E sa m t ap. Anben pitit, sa l ye la, ou pa gen foto ti nèg la pou ban mwen? Oh, men foto ti nèg la wi. Oh, kòman sa? Ou rekonèt li? Wi, m rekonèt ti nèg la. Mennaj ou? Ti nèg sa e vòlè l ye, visye l ye wi. Kòman vòlè a? Kote w rekonèt ti nèg la? Wi, m rekonèt ti nèg la paske w pa pran telefòn ou pa m. Non, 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 pa di m bagay konsa. Oh, anben, sa l ye la, sa l ye? Oh! Ti nèg sa yon vòlè l ye, vòlè l ye wi. M pa t konn si se vòlè. Ki w pa t konn si e vòlè l ye a? Ti nèg sa ou pa telefòn, ti nèg sa e vòlè l ye wi. Li pran telefòn mwen nan men m wi. Oh, kòman sa? Oh! Kòman li pran telefòn ou an? Yon vòlè l ye? Vòlè l ye! Ti nèg sa pa yon bon ti nèg. Ti nèg sa e vòlè l ye. Nan kisa m pran la? Li pa yon bon ti nèg. Oh! Prete m telefòn nan. Oh, kòman pou m prete w telefòn nan? Wi, w ap prete m telefòn nan. Ou fè m bagay konsa? Se vòlè ti nèg la ye. Mwen m bezwen. Ou pral rejwenn ansanm avè vòlè a pou pran telefòn ou. Non, telefòn sa, oh, fò m pran l paske ti nèg ou a e vòlè l ye. Non, pa. Epi mennaj ou k fè m kado telefòn nan. Mennaj ou, mennaj ou a se yon vòlè l ye. M pale w jodi a. M pa bezwen konnen si l vòlè. W ap rejwenn ansanm avè l. Non, w ap ban m telefòn. Non. W ap ban m telefòn. Wi, w ap ban mwen l. Non. Paske ti nèg ou a se yon vòlè l ye. W ap ban m telefòn nan. Oh, fò w ban m telefòn nan. Oh, sa se yon strès mezanmi. Gad jan m sezi. Fò m al dèyè bakòp Zoe ki ki pou al koresponn a moun sa yo. Oh, kòman nou ye la? Sa ou menm ankò, sa k gen la manman? Oh, manman lavi. Sa k gen, sa k gen, mezanmi, pa wè Zoe, kot Zoe? Men Zoe, men Pitit mwen, m gen kontwòl medam, gon medam ki nan klan sa, pitit, medam nan se mennaj ti vòlè ki te vòlè telefòn mwen. Ou serye la? M gen kontwòl yo, oh, m gen kontwòl yo. Mwen menm nèg te vòlè telefòn mwen. Oh, li vòlè telefòn ou? Wi, nan menm pwoblèm nou ye la wi. Oh, m gen kontwòl yo, fò m, oh, fò m mennen nou. Kèt mesye, sa k gen la? Woy, kilè m te tonbe mesye? M pa konprann nan. Woy, men m pa yonn nan nèg yo jezi. Bondye, kilè piga granmoun nan la pa avè nèg yo non Bondye. Oh Letènèl papa Bondye, woy Jezi, yo touye patnè m yo Bondye.